Keisha. Kòman w ye, chouchou? Mwen byen, mèsi. E ou menm? M anfòm. Ou lakay ou, pa gen pwoblèm, m wè sa, wi. Mèsi. Kòman w ye menm? Ah, m anfòm, cheri, m anfòm. E ou menm? Ouf! M sezi pou m wè premye jou, sa k pase w? Ki mirak? Sa k mennen w isi an? Ou konnen akoz de lekòl la, nou pa t gen tan. Anplis de sa, nou pa pale. M te deside vin lakay ou, ou konn kòman w ye. Lekòl? Pou dat ou bay bagay sa yo vag, m pa janm wè w Leisha. Ki kote w te wè? Ou konnen m pa ka bay lekòl lan vag. Nou la, n ap swiv. E kòman paran w ye, papa w, manman w, tout moun anfòm? Nou la, ou konnen. Pa janm pa bay m pwoblèm. Se vre? M wè ti figi w on ti jan fennen. Sa w genyen? Ou gon pwoblèm cheri? Pale avè m. Pwoblèm? Ou wè m sanble a moun ki gen pwoblèm? Oh! Ou si? Menm ou menm ou gentan wè ou gen pwoblèm epi w ap di m. Pa vre? Non, ann pale serye. Kote w ye menm Leisha? M pa wè w. Ou bay afè kesyon lekòl la vag, M pa ba l vag, ou konnen m p ap ba l vag. Kisa w fè? Di m non. Ou konnen m la, m ap gade, sèlman m ap swiv. Kisa w ap swiv konsa a? Sa m ap swiv, sekrè. Sekrè. Pa wè w epi m wè w pèdi totalman. Sekrè? Wi. Ah bon, ou te anvi di m yon bagay? Non, okontrè se ou m ta pral mande sa. Si w gen yon bagay pou vin di m, pouki m wè w vin lakay mwen, se pou yon lapremyè fwa. Bon, sa k non sèlman se zanmi nou ye, anplis de sa nou pa pale. Mwen se kòman ye, m vin lakay ou. Se vre? Mwen menm byen kontan wi. Mwen menm m te panse pou m te ka chache mwayen wè w pouki anpil jou nou pa wè epi ou konnen egzamen prèske rive tou epi. Ah, an palan de sa vre, m vrèman, vrèman ra vre wi. Tande di m nan pitit, sa k pase w? Ah, yon bagay Chedeline fè m pa renmen. Chedeline? Chedeline wi. Kòman Chedeline? M pa t janm panse sa pou Chedeline non. Men, kilè ou wè avè Chedeline? Ah, avan yè m te wè l epi m te pale avè l, m pa t, a vrè di m pa t vrèman kontan de sa l te fè m nan, se te yon sekrè nou te genyen epi malerezman li trayi m. Talè, talè, talè. On sekrè ou menm avè Chedeline? Ou konprann byen sa w ap di m lan wi? Ah e pa yon gwo bagay non. Ouff. Sof ke m pa t, kòmsi m pa t kontan sa l te fè m nan. Ok, se sa k fè. Okontrè m klase l, m pa nan kòmsi kontak avè l ankò. M pa nan zanmi konsa. Men m pa t wè ou te gon twò rantre sou Chedeline, okontrè fwa dènyè, ou sonje lè nou te fè devwa ansanm lan? Ou sonje lè jenòm lan te vin parèt la, kòman mwen menm ansanm avè w se nan do Chedeline nou te ye. Men m pa rete kwè kounye a pou te gen sekrè ansanm avè Chedeline epi mwen menm mwen la antanke m panse se mwen menm ki te pi bon zanmi w la genlè. Bon byen okontrè m pa t janm panse Chedeline t ap fè aksyon sa non. Se depi avan wi, depi avan l te rankontre avèk Jay, depi lè l te bay, depi avan l te bay randevou an, depi avan sa m te pale ansanm avè l epi malerezman sa mal pase. Pou m byen di w, m santi m etone poutèt ou te di m, e ou sonje m te poze w kesyon, m te mande w èske gen yon sekrè, ou te di m non. Se pa grand choz, men sof ke m pa renmen sa l fè m nan, m pa Se pa grand choz, epi ou menm avè Chedeline ata menm kontak ankò nou pa genyen? Bon, ou te wè kòman m te reyaji depi lè devwa lan, depi lè sa, fò te gentan wè kijan ki moun Chedeline te ye. Chedeline e pa yon zanmi Chedeline ye, kòmsi Chedeline e pa yon zanmi kòmsi pou rete sou li. Non, m sezi tande sa. M pa ka konprann ou. Mwen menm ou pa ka konprann? Non, m pa ka konprann ou pouki premyèman ou te di m pa t gen yon sekrè. Ou sonje m te poze w kesyon sa kòman de fwa, ou te di m pa gen sekrè antre nou menm. Anplis de sa, e pa sa k te nan tèt mwen. Ou konnen devwa nou te vin fè tou. Nou te pale de lòt bagay. Te jis pa t sou sa. Ok, e kisa Chedeline fè w la menm? Di m non. Ah, jan m te di w la, e pa grand choz. Men sof ke m pa renmen sa l fè m nan. Leisha, Leisha. M pa nan Chedeline ankò. Kanpe avè sekrè sa yo. Nou pa nan Chedeline ankò. W ap sibi ansanm avè sekrè sa yo. Kisa Chedeline fè w la? Cheri, se pa anyen. Ok? Se pa anyen. Sof ke m pa renmen. Se pa grand choz. M te di w sa, se pa grand choz. Men m pa renmen sa l fè m nan. A gen la ti jèn. Papa, m poze, papa. Sa k ap fèt? Mwen poze, m ka poze m bò kote w la. A, poste w la non men. Men pa gen pwoblèm. Poste w la men. Yo monchè, kòm se ou k nèg lari a menm. Ya. M M aprann ke kouzen m nan ap soti menn ap file avè yon ti dam nan moman an la. E se ou pou m jwenn pou ban m kèk enfòmasyon sou ti dam sa. Pa gon lòt non, brother. Ah, m konnen sa deja, monchè. Ya. Monchè, ti dam nan, si m pa bliye non l menn, li rele Nati. Manzè rele Nati. Kouzen m nan fèk ap tcheke avè l la e se ou pou ban m kèk enfòmasyon sou ti dam sa. Okontrè, bon, de menm sijè sa, kesyon te poze m talè a. Sijè kesyon te poze m talè a. Bon, m si e sètèn ke se Chedeline ki di sa. Chedeline. Non, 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 non. Mwen menm ansanm avèk Chedeline, nou pa gen pyès pawòl. Mwen menm. Ou pa pale avèk Chedeline? Okontrè, an palan de sa, pale m non de ti patnè sa. Ah, ki ti patnè sa? Ou kon koken nan son wi. Koken? Wi, men w ap sere m on bagay oubyen w ap fèmen la, Leisha, w ap gen pwoblèm ansanm avè sa. Se bon, ban m di w cheri. Kounye a se de, se nou menm ki plis enpòtan, ok? N ap jis jere amitye nou an kounye a, met Chedeline de kote, mete ti patnè de kote. Ou vle fè zanmi avè m tout bon vre? Nou te toujou zanmi. San sekrè? Wi. Ou pwomèt mwen sa? Ok. Wi. Ok. Avè m byen kontan wè w epi m byen kontan ke w te chache wè m. Men di m non, kilè n ap pran randevou pou devwa a? Bon, nenpòt lè w vle. Ou konnen, anplis de sa, ou konnen cheri m p ap ka rete twòp non. Se vre. N ap pale, n ap pale, n ap gentan pale nan telefòn. Wi, m konn pafwa w frajil. Lè w gade l, ou ka panse se yon lòt kote w ye. Li danjere vre wi, se yon mizè m ap pase avèk la la. Bon cheri, m kontan wè w, m p ap ka rete. Ok chouchou. Mwen menm tou mwen. Pale. M raple m, pandan m te yon kote, te gon, avrèdi, m te gon moun t ap rele, epi m pa t ka jwenn moun nan. M t ap eseye rele w pou m te wè si m te ka jwenn ou, pou m te pale avè w, m pa t ka jwenn ou. Sa k te pase? Ou te enjwanyab, wi. Non, bò kilè konsa w te rele m nan? Vè lè 4 è. Ah non, genlè m te lakay zanmi m. M gen yon zanmi m toujou ale lakay li lè aprè midi, genlè se lakay li an m te ye lè sa. M pa t konn zanmi sa a non. W ap konnen, m ap montre w li, ok? Dakò cheri. Depi w di m kwè. Ou mèt kwè nan mwen. Dakò. Ok. N ap pale. Dakò cheri. Dakò. Fè pridan wi. Dakò cheri. Bye bye. Ah bon! Enfòmasyon de Nati menm. Se yon limenna papa. Ah, m sispèk sa wi. Ah, ou deja gen enfòmasyon sof ke ou bezwen aktive a sou l menm. Kèt. M pa gen lòt chwa non paske m bezwen enfòmasyon sou manzè menm paske m gen yon bagay pou m jere la fò m jwenn enfòmasyon. Aktive m, aktive m, aktive m sèlman epi Pa gen pwoblèm. Pale w de manzè menm. Pa gen pwoblèm menn, m ap jis tcheke avè w yon lòt lè menn epi pou jere menn. Men rive sou mwen m ap tann ou. M rive sou ou papa. Asou disponib pou ou brother. Pa gen danje. Ya, m gen enfòmasyon sa deja. Yes. Yep. Job sou job. Pa gen pwoblèm. Sa mèt nan bòl misye. Cheri, sak pase konsa menm? M pa konprann ou menm jodi a non. Ou pa gen anyen, m santi w pa nòmal. Gade cheri, jodi a la m pap pati. Wè m nan met rad sou mwen la m pati, m kite pati a. Sa vle di m chita la pou nou pale ansanm. Ou resi sou sa? Ah, ou konnen cheri. Sa vle di, fò m di w bagay. Nou pa ka toutan pou se diskisyon, diskisyon. Èske w pa rekonèt? Men ban m di w yon bagay tou. Èske w rekonèt sa w fè yo pa bon tou? Ou pa rekonèt sa? M pa fè anyen k mal. Ou pa fè anyen k mal? Ou pa konprann mwen, se ou pa konprann. Se vre? Ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Èske, antanke yon madan pastè, èske w pa wè jan Leisha fonksyone a l pa bon pou nou? Li pa bon pou nou. Ou pa kwè, ou pa wè sa? Li pa bon pou ou oubyen pou nou? Ban m di w bagay chè. M poko janm wè ou chita avèk Leisha pou w ap anseye l la parole de Dieu. Ok? E anplis tou, e anplis tou, Leisha pa janm chita, m pa wè l chita nan kay la toutan tou. Toutan l nan lari. Ou chita nan kay la ou menm? Kòman m fè pa chita nan kay? Bon, gade dat mwen la ansanm avèk ou. Bon, kounya nou pa, konsa w toujou ye. Nou pa fè diskisyon. Jodi a la e kè nou kontan, pa vre? Men, w ap fè sa pou mwen. W ap konprann, w ap. pòt la. M pral ouvè, m pral ouvè, w pa fatige w. Jodi a, kè m kontan. Bonswa Michael. Bonswa. Kòman w pa twò salye m konsa? Kòman w te vle pou m te salye w? Kòman w pale avè m konsa? Kijan w te vle pou m te pale avè w? Kòman w ye? Kòman w te vle pou m te? Sa k ap pase w konsa? Sa k ap pase m cheri? Ou ka eksplike m sa w ap di m nan la? Ah, ou vle di m ou pa konnen? Kisa m konnen? Ou pran pòz ou ayè nan sa m ap di an. Kòman sa? Kòman sa? Kòman fè enjwanyab konsa? M al lakay ou m pa ka jwenn ou, rele w sou telefòn, ekri w san repons. Sa k ap pase konsa Michael? Bon, cheri, ban m di w yon bagay. Premye fwa lè m pa te, lè w te rele m m te vin kote w la, e pa vre? Sa k fè m pa t vini? M te jis gon bagay ijan m te regle. Bon, m pa menm sonje sa k te fè sa. Ou pa t sonje? Non. Ah bon? Ok, ou ka jis padone m pou sa. Padone w pou kisa? Kòman sa cheri? M di w, se pa yon sèl fwa sèlman w fè l, ok? E anplis de sa, ou pa ban m pyès eksplikasyon, ou sèlman rete ou fè silans, m ekri w, m rele w san repons. Sa k pase konsa, Michael? Se pa fòt mwen cheri, telefòn mwen te dichaj sa ki sa ankò? Ah bon, li toujou dichaj? Aha, batri l genyen. Li toujou dechaje? Si. Telefòn nan toujou konsa wi. Wi, wi. Antouka m pap pa manyen m. Antouka m pap pran sa pou m pap pran sa nan men w non. Ou pap pouse m? Non, m pap pran sa nan men w. Poukisa? Sa m fè w? Kisa m fè w? Kòman kisa w fè m nan? M fè yon bagay ki grav? Wi, ou fè m yon bagay ki grav. Èske w pa pran pou padone m pou sa non? Ok, èske w te konn kisa m te gen lè m te rele w premyè fwa? Ok, m pa t konnen men m jis mande w. Kisa k pou di se pa ou menm ki t ap kòmsi ki te ka ede m nan pozisyon ke m te ye an, nan, pa manyen m, pa manyen m, ok? Pa manyen m, ou fè m fache franchman. A, èske w fache avè m la? Kòman, kòman w te vle m reyaji? Di m non. Oh, sa k ap fèt la menn? A gen la ti jèn. A ou konnen nou poze papa. A figi w fre papa. A ou konnen menn, n ap met may. A gen la menm, a gen la. A ou konnen papa, yon vye solèy k ap bat moun. Sa w fè m fè twòp tan la wi menn. Bon ou menm k ap fè m mache nan yon solèy, ou menm w ap fè m mache nan yon solèy m pa ka jwenn. E pa kòb w ap vin fè? E pou granmèsi w vin la? Yo, m pa ka pale anpil menn. Bon, met nan bòl mwen non menn, sa k pase la? A ou kenbe nan pòch ou w ap di m mete nan, kisa m pral mete nan men w nan menn? Sa toujou sou ou konnen asou l pa janm mande nèg enfòmasyon san l pa jere. Si w ap pale avè m, pale avè m. Si w ap pale avè m, pale avè m. M pral jere w papa. Ban m pa gade w pase m pa. Men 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 men. Waw lè. Men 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 men. Si w ap ban m bagay la ban m. Men non men non men non. Kè w kontan. Bay moun yon bagay. Kè w kontan. Bon, pandan se tan patnè m, m pa bezwen. M bezwen non patnè a. Epi ou konnen m bezwen tou moun k ap jere demwazèl la menm. Ah bon, w t ap di m sa aprè? Ah, sûrement se pou pwogram nan ap rele w la? Yes. E poukisa w pa dekwoche apèl la? Oh, kisa Mayko fè m la? Se pa m ap rele, telefòn nan ap sonnen, sonnen li pa pran, li di m vin tann li la. Oh! Oh, sè Chedline. Kòman w ye, pas? Bondye beni w, sè m. Sa fè lontan, sè Chedline. Oh wi. Vini, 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 ou lakay ou. Madan pas, sè Chedline. Kòman w ye, anfòm? Chita. Chita, ou mèt mete w alèz, ou lakay ou, sè Chedline. Bon, sè Chedline, ki van k voye w la menm? Oh, ou konnen m te vin achte yon liv, kounye a menm m tou rive la pou m wè kòman Alisha ye. Ban m di w bagay, sè Chedline, an ban m ba w legliz, vin legliz fasil, sa k pase menm? Ah, ou konnen ti pwoblèm. Men, sa ka rezoud, pa grav. Ban m di w yon bagay tou, sè. N ap prepare egzamen tou, pastè, ou gen dwa pale. Madan pastè, e mwen k ap pale. Eskize, e mwen k ap pale. Ban m di w, sè Chedline, ou konnen ènmi an pa kontan lè yon jèn pran desizyon pou l sèvi Bondye. Sa vle di ke fòk ou pa dekouraje. Konprann? Fò w toujou lapriyè pou w pèsisiste. Ok? O, talè. Ou mèt, madan pas kontinye pale avèk sè Chedline epi m tande pòt la ap ouvè nou pral. Poukisa w pa ka dekwoche apèl la? Ou vle m di w. Ban m dekwoche l, ban m dekwoche l. Talè, èske w vle m di w pou ki rezon? Wi, di m pou ki rezon. Paske ou pi enpòtan pou mwen. Ah bon? M pi enpòtan? Si. Epi w te mete m aleka konsa? Sa k ou pa konn gen randevou avè m ou bliye? Kòman pou m bliye a? Kòman pou m gen randevou avè w pou m bliye a? Cheri, m di w se pa fòt mwen, ok? Ou depase lè bòn, franchman. Kòman sa? M pa ka konprann ou, m pa ka konprann ou, m vle konprann ou, m te di w sa deja. Ayè jou vin la, sou diskisyon vin avè m. Ebyen poukisa tout pye l konsa? Poukisa se lè, poukisa se lè. Bon, ou konnen la, nou ye, ti mesye ap fè spò la, bagay jinaz sa la, kounye a la. M oblije ret la. Oblije ret la, mwen m pap ka rete nan pou sa la non. Epi, anplis de sa, m kòmanse fè twò lontan la, m pral lakay mwen. Ayè jou gentan anvi ale la, e pa? Pa ban m pyès anvi pou m rete non. Pou diskisyon te vin la dirèkteman. Pa ban m pyès anvi pou m rete. Talè, konbyen jou ou pase ou pa wè? Patnè, misye rele. Gen lè w pa byen konnen. M ap di w monchè, m sonje non an menn, paske m t ap pale avèk yon patnè menn, misye te ban m non an. Monchè, pandan m ap pale avè l la, m wè l site yon non, yon Mayko. Mayko. Misye rele Mayko. Men, sa w wè m di w lan, se yon bagay, jan m sot di w talè a, se yon bagay mwen menm ansanm avè w. Mwen menm ansanm avè w. Paske, bon patnè m, m ap jere ti dam nan pou li menm. Se gen non moun ou pa ka fin site l nan lari konsa. Sa vle di, a bagay sa rete antre mwen menm ansanm avè w. Men, m di patnè a kòman m di w rele, li rele Mayko. Sa vle di, ou kwè tout bagay nan men w kounye a. Ou kwè kounye a ou pap anmède m ankò. Ou gon patnè w ap pale m de li la menm. Patnè m ap pale w de li an. Sa vle di ou bezwen konn non misye tou. A monchè. Ki enfòmasyon m bezwen de demwazèl la? M ap jere w ankò wi menn. W ap jere m? A monchè. W ap jere m? Gras la tonbe la. Ok, e si m retounen kote w ankò? E si m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w. Enben ok, pa gen pwoblèm. Misye, li rele Jay. Jay. Enben pa gen pwoblèm non granmoun. Enben, nou fin pale. Enben pa gen non menn. Enben ok menn. Ya. Li pap gentan vin gate m la epi pou l gentan lage m konsa non. Sa m pral fè la? Michael, ou ka imajine w kòman m santi m? Hein? Imajine w, m nan kont avèk zanmi m poutèt ou menm. Lakay mwen ap ban m pwoblèm. M tonbe, bon, menm bagay m pa t menm, m pa t menm kòmsi konn fè lakay mwen, m tonbe nan bay manti. Chak tan se yon devwa, yon devwa, poutan se, e pa vre, se jis pou m ka rankontre avè w, jis pou m ka wè w, m ap fè sakrifis pou ou. Epi ou menm, ou pran sa alalejè? Pa di sa cheri. Cheri m konnen w fè anpil sakrifis pou mwen, ok? Men. M pa kwè w konn sa, non franchman m pa kwè w konn sa. Si w te konn sa m pa kwè se konsa w t ap aji non. Ou prèske pa gen tan pou mwen. Kòman w pa gen tan pou mwen? Ou gen tan pou mwen? Dyak mwen, dyak ale, Bondye di nou. Kòman w ye menm? Jodi a la m plen, m full, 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 Pastè, full. e pa pou w ap fè vot pas. Ah, ou toujou. Gras a sou ou vre pas. Ou toujou ap jwe avèk pastè w. Chita, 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 chita. Madan pas, m salye w. Jack, kòman w ye la? Jack. Sista. Mwen chita, mete w alèz. Kèk jou m ba w legliz la, sa k pase? Mwen chita, mwen chita. Non, bon, ou prefere chita la pito. Jack ale, mwen menm mwen di w, ou lakay. Non, ou ka chita la. Ou lakay ou. Non, m konn sa. Ok. Di m non. E Jack ale, sa k pase menm? Depi m nan zòn nan, fò m pase lakay ou. M konnen, m konnen sa vre, paske e Jack mwen w ye. E zanmi m ou ye nan Kris. Se sa sa ka fèt menm. M la wi mwen bon a mwen m gentan ale. M ba w, m ba w legliz la menm sa pase wè èske w bay vag tou. M pa vin bay vag non sista. M fenk sot sou pawòl sa avèk sè Chedeline. Non, ti pwoblèm m gen men. Neisha. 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 Wi Michael, m ap swiv ou. Kòman w konprann mwen konsa cheri? Ou konnen pa kote m byen ditou nan pou kounye a non. Ou konnen pa kote m byen lè w ap ban m manti konsa? M pa ba w manti cheri. Ou pa konn pou m pa gen menm byen? Ok, m pa gen pwoblèm pou m pa tounen w la non. Men w ap di m egzakteman ki kote w te ye lè m te rele w m te di w m te bezwen w lan trè urgent w ap di m ki kote w te ye. Lè w te rele m. Enhen, lè m te rele w la. Ou te rele m lan. Ok. M te soti avè mesye yo, yo te rele m pou yon sistèm son. Pou yon sistèm son? Wi. Pou yon sistèm son? Wi cheri. Ou menm bay pwoblèm nan. Ben ok Michael. Men m swete w pa fè m jan de bagay sa yo ankò. Paske se konnen ou pa konnen, chak lè m rele w, chak lè m ekri w m pa jwenn ou. Se mwen ki ta pou di w kijan m santi m wi. M konnen. Li fè m mal. Ok, ou padone m? Wi, m padone w. Kè m pouse m padone w. Ou konnen m pa ka rete konsa. Ak tout kè? Ya. Ok, mwen rele Djakale la pit vit la. kòb. Bon, antouka, se sèlman Leisha m te vin wè la menm, m wè y ap dire anpil tan vini. Bon, m p ap rete non, m ale. Oh, ou gentan ale chèche byen? Wi, m ale. N a wè. Ebyen, nou kontan anpil, wi. Oh, wi, wi. Bondye beni w, sè. Amèn, amèn. Toujou, ban m di w yon bagay, toujou pèsiste, toujou vin legliz, tande. Ok. M kontan sa. Dakò. Ala Mèsi, pas. Mèsi. Janmen rive sou ou, tande. Ok. Mèsi, ma pas. Ok. Wi, Dyakale, pale avè m non. Bon, ou konnen, nou la. Madan pastè, m ap fè yon ti pale avèk Dyakale, m pa konnen si ou pa gen kèk bagay w ap fè. A wè, m te vin lakay ou la. M te vin la. M te vin la, m pa twò. Madanm mwen te di m sa vrèman. Men, li pa t reyaji mal ansanm avèk ou non.